Bonjou ou bonswa zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, konpatriyòt mwen yo, kòman nou ye? Avèk Jezi, mwen konnen nou tout trè byen, paske nou genyen l anndan nou kòm onksyon. Hello everyone, how are you doing? How is everything going for you? I hope everything alright because you have a Jesus and Christ in your life. You have Messiah. I wanted to say each person thank you because you always share your channel. You always was there for your channel. Like, subscribe. Thank you so much. God bless you. Mwen vle di chak moun mèsi paske nou toujou la pou mwen, pou chanèl nou an. Chanèl Papa Yahweh a. Nou toujou la pou nou pataje bay yon frè, bay yon sè. Mwen di nou mèsi pou sa. Se pi gran glwa, gras nou te ka fè m. Mèsi paske nou toujou renmen Sè Venise, nou ki toujou kite bèl ti kòmant pou mwen menm. Enben, Bondye ap pwoteje nou, gide nou. Mèsi bokou. Mwen pral pale maten an. Bondye vivan. Mwen pral pale maten an, se nan Matye 23, mwen te deja kòmanse l. Epi, mwen pral pale sou moun ki renmen pou yo rele yo mèt. An nou fè yon ti priye. Adowa, bon Pè Selès, Papa Majeste, mwen koube m byen ba devan w pou m di w mèsi pou bonte w, pou mizerikòd ou, pou gras enfini ou menm ou fè pou mwen menm, pou fanmi mwen yo nan rezo sosyo medya a. Mwen di w mèsi. Beni chake ki pral koute pawòl sa a. Pase avèk yo, gide yo, Seyè. Mwen konnen w kapab. Espesyal fanmi ayisyen yo k ap soufri. Beni yo. My dear Father of name Yeshua, of name Messiah, I wanted to say thank you, God, for blessing each person. My family on the social media, I say thank you. You are Yahweh. You know where they live. You know what address, God. You know what they're looking for. Blessing each person, each my sister, brothers. Blessing them in Jesus' name. Amen. Mwen vle pale se nan Matye chapit 23 vèsè vèsè 6. Yo renmen pi bon plas nan resepsyon. Yo renmen chita kote pou tout moun wè yo nan sinagòg. Yo renmen pou moun di yo bonjou jouk atè lè yo sou plas piblik. Pou moun rele yo mèt, mèt. Men, nou menm, pa fè moun rele nou mèt, paske se yon sèl Mèt nou genyen, apa sa, nou tout se frè. Pa rele pèsonn sou latè papa, paske nou gen yon sèl Papa, sa ki nan syèl la. Pi, pa kite yo rele nou chèf, paske nou gen yon sèl chèf, se Kris la. Moun ki pi gran nèg nan mitan nou an, se moun k ap sèvi nou an. Moun ki vle leve tèt li, yo desann li. Moun ki desann tèt li, y a leve tèt li. Byeneme m, kote Matye 23 vèsè 6 a kontinye eksplike nou, pou moun yo ki renmen vante tèt yo, pou moun yo ki toujou renmen moun rele yo mèt, rele yo wa. Se yon sèl wa ki genyen, li nan syèl la. Li rele Yahweh. Pa bese tèt devan pèsòn moun. Pa achte figi pèsòn moun. Keseswa moun nan te gen kòb. Keseswa moun nan te yon gwo chato pastè. Keseswa l te prèt. Keseswa l te pè. Yon sèl moun ki wa. Li rele Yahweh. Jezi de Nazarèt. Pa kite yo rele nou chèf paske nou gen yon sèl chèf, se Jezi de Nazarèt. Men poukisa nou toujou vle plas devan nan sosyete a? Poukisa ou lè w al legliz, ou avèk gwo vès sou ou, ou avèk gwo bib ou, e poutan anndan w se tankou se yon senbal li ye, ou pran pòz se gwo pastè w ye, ou pran pòz se madan pastè w ye, ou ka jije tout moun. Yon sèl wa ki nan syèl la, li rele Yahweh. Fèt atansyon ak kòlonn ipokrit sa yo a. Moun sa yo pa ka mèt nou. Li ka yon lidè pou nou menm. Pa vann tout nou avèk moun sa yo a. Paske moun sa yo se lòm yo ye. Anvan krikat yo gentan ba w pansyon. Yo gentan pansyone w, yo gentan mete w deyò legliz. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Pou ap sakrifye ti pò malere a, pou ap sanksyone y 3 mwa 6 mwa jiske l kite legliz. Mwen gen fanmi mwen konsa. Paske l te menaj avèk yon ti moun, menaj li fiyanse li, but li ansent, se yon malè rive li ansent, pastè a mete de bèy sanksyon, enben, sa l te gen, li pa gen lechwa, li tonbe nan voudou, nan tout bagay, kote jan nan ye, se la l ye. Sa k atrè sa, se pastè a ki atrè sa. Yon sèl moun ki ka, yon sèl Jezi de Nazarèt, Papa Yahweh ki ka ba, ki ka ba moun retrèt nan legliz la, se sèl Jezi. Ki ka sanksyone nan legliz la, se sèl Jezi. E li pap janm fè sa. Keseswa erè ou fè ou mande padon, li deja la pou padone ou. Pa okipe moun sa yo a. Moun sa yo se de moun kap navige nan monn envizib la. Moun sa yo a ki gen fo palto sa yo sou yo a, ki tou prèt ki kat kap mete w deyò legliz la, ki di w pa dim pou pran lasèn, ou pa din pou chita o ban legliz la, se pou rete lakay ou de 3 mwa, moun sa yo a se kòlonn moun ki deja nan monn ki nan monn envizib la kap travay pou satan. Paske labib di w fò w konnen Matye 23 fò w konnen ke vèsè 6 a kontinye fò w konnen ke pa gen yon sèl mèt ki genyen. Pa bese tèt devan pèsonn moun. Moun ki pi gran nèg nan mitan nou an, se moun k ap sèvi nou an. Moun ki pi gran nèg, moun ki pi pastè a, moun ki pi evanjelis la, se moun k ap sèvi Bondye a, se moun ki koute kòmandman Bondye a. Ou pa ka kòwonpi nan legliz la. Paske w kòwonpi nan legliz la, tout fidèl wè men yo pa ka pale. Paske ou menm se pou legliz ou se pa w li ye. W ap mete moun deyò nan legliz, w ap meprize moun, w ap imilye moun, paske ou menm se yon gwo chato nan legliz la. Letènèl ap vini pou ou. Li di malè yon moun ki pran pòz premye plas nan legliz yo. Moun ki vle leve tèt li, ya desann. Si w leve tèt ou, l ap desann ou a zewo. L ap retire vès la sou ou. L ap rale Bib la sou nan men ou. Ou pa dim. Ou twò awogan. Ou menm k ap sèvi Bondye, ou pa sipoze pou awogan nan dènye limit. Respè. Si w bese, l ap leve w. Nou deja konnen, non pa m se Sè Venise. Mwen p ap fè plis diskou. Rete la, nan prezans Sentespri a. Li bon. Pa koute pastè yo, pa koute gwo zotobre yo, ou mete w deyò legliz la. An nou kenbe avèk lapè di Seyè. Bondye beni w. Ke Bondye pase avè w. Ke Bondye gide w. Papa Yahweh will be bless you. God bless you. Don't be afraid. Keep the faith. God love you. And he will there for you all the time. Don't worry about the pastor, whatever priest. Keep the faith. Keep Jesus. God bless you. Amen.